Eksplike nou plis. Non, eksplike nou plis. Ke se nan djab, m kwè Dominiken ap bat bouda fè konnen ke yo gen zam, yo ka sesi, yo ka sela, mwen m pa kwè nan zam, m plis kwè nan materyèl. Kisa w panse sa ka fè? N ap gade w ansanm avèk mouchwa wouj e ou gon koulèv. M vle moun yo konprann se yon vrè. Se yon vrè koulèv. Si yo pa kwè, fè byen pou yo wè. E poukisa ou gen sa yo nan kou konsa? Mwen sa e djab, m nan li m kwè. M pa kwè nan zam, m pa kwè nan gwo materyèl. Ou di nan djab ou, eksplike nou plis. Non, eksplike nou plis. Ke se nan djab, m kwè Dominiken ap bat bouda fè konnen ke yo gen zam, yo ka sesi, yo ka sela. Mwen m pa kwè nan zam, m plis kwè nan materyèl. Kisa w panse sa ka fè? Oh! Bon, kisa ki nan kou m? Dyab la wi. Pa m mache ak tout dyab la nan kou m, on chenn li ye. Sa ka fè anpil bagay, li ka tete san Dominiken wi, on 5 minit. Non, tankou, èske koulèv sa se yon kote ou jwenn li oubyen? A e dyab monchè, kòman kote m jwenn li? E dyab menm lè m bezwen l, m pran l, m pase l nan kou m fè chenn avè l, m mache. Donk, lè w di sa, l toujou lakay ou? Sa toujou la, li pa janm pa la anndan biwo m li ye. Gen kay li menm pèsonèl. Men jan m wè w mare l la, èske tankou li pa p gen pwoblèm pou. Non, m mare tèt li, men se pa paske l ap pral wè yon bagay non, jis m yon ti jan mare tèt li pi pa nan bat kò l. Di nou non, ou se yon ougan oubyen? Non, mwen pa non, m pa ougan. M pa ougan men m jis kwè nan dyab m. E dyab sa, dyab sa achte w achte l? Dyab sa? Oubyen se jwenn li jwenn? Dyab sa, dyab sa ki reklame m menm. Yon dyab w achte w pa ka pran plezi avè l konsa non. Li gon non? Dyab sa? Depi ou gentan wè mouchwa wouj la, ou gentan konnen kiyès li vle reprezante. Alèz. Men son koulèv. Vrèman. Ou ka panse l son koulèv, men son dyab ki la, yon gwo materyèl. Ou pa ka ban nou yon reyaksyon? Ah, reyaksyon, m pa ka fin bay reyaksyon. Omwen ke se son Dominique ki t ap mande pou m ba l reyaksyon la, m t ap gentan fè laji sou li. Kisa li te ka fè konsa? Bon, li t ap ka tete sanl monchè, son dyab li ye. Tete san kòman? Oh, depi annik li wè l senpman. Ou konnen mwen nasyon sa son, e bon nasyon m tèlman alèz avè l. E ki pwoblèm ou gen fè avèk yo? Bon nèg, ou rantre lakay moun yo, moun yo ap mete w deyò, ap maltrete w, mete w nan machin, ou retounen, epi ou di ki pwoblèm. Ou gen anpil pwoblèm ansanm avèk Dominiken. Èske w panse. Men nou wè dè milye Dominiken, èske w panse se sèl koulèv sa t ap kapab tete san yo tout? Haa, ou mèt wè te gen menm 10,000 sòlda la e pou granmesi. Bagay sa li m kwè la men se dyab mwen ye. Sèlman sa? Sèlman sa, de sa wè m pa gen kouto sou mwen, m pa pote manchèt, m pa pote anyen, sèl sa m pote madanm mwen. Ki eksperyans ou fè avè l deja? Ki eksperyans m fè avè l deja? M poko fè eksperyans avè l deja non, men se sou Dominiken m eseye l paske m kwè ladan l. E nou sot wè gen yon pakèt sòlda dominiken la, donk m ap di tèt mwen èske sa a sèlman sifi pou. Ou pa kwè, ou pa kwè nan kilti w? Se pa kwè m pa kwè, mwen menm m ap chèche konnen plis. W ap chache konnen plis. E si tou Dominiken yo ta tire sou li? Tire sou li? Li p ap ka, kòman pou fè tire sou li a, yon dyab ki nan kou m avèk tout materyèl mwen, sa se yon parabal li ye. Sa se dyab mwen, sa se yon parabal. Mouchwa a se yon parabal. Alèz. Gon bagay ki klè, se premye fwa n ap wè sa, paske dabitid, se pa konsa moun yo konn mache ansanm avèk yo. Donk dèfwa, yo konn anndan yo, pa pawòl, men la nou ap gade, w ap mache ansanm avèk li. Poukisa ou chwazi fè sa? Jis m nan teritwa m, m ap pran plezi m ansanm avèk dyab mwen. Ok, men nou konnen Dominiken gen elikoptè, avyon, cha blende, e yo gen anpil sòlda. Si yo ta vin atake nou anlè avèk cha e avèk sòlda, kisa ou panse ki ta ka fèt? Dominiken gen anlè, nou gen anlè tou. Paske yo gen avyon de gè, yo gen elikoptè de gè, nou gen zonbi de gè. Pa bliye konnen nou gen.